Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Jak chapit 4 vèsè 4 a 8. Ala moun pa gen konfyans nan Bondye! Èske nou pa konnen lè nou zanmi lemonn se lènmi Bondye nou ye? Moun ki vle zanmi lemonn, li vin lènmi Bondye. Pa konprann se pou anyen yo ekri pawòl sa a nan liv la. Bondye sitèlman renmen Lespri li mete nan nou an, li fè jalouzi pou li. Men, li fè nou yon pi gwo favè ankò, jan sa ekri nan liv la, Bondye pran pozisyon kont moun ki gen lògèy yo, men, moun ki soumèt devan l, li ba yo favè li. Se poutèt sa, desann nou devan Bondye, men, pran pozisyon kont Satan, l a kouri kite nou. Pwoche bò kot Bondye, Bondye ap pwoche bò kote nou tou. Nou menm k ap fè peche, tounen vin jwenn Bondye, netwaye kè nou. Nou menm k ap woule de bò. Tit meditasyon an, Se sèl Bondye ki merite adorasyon. Zele imen se peche, men zele Bondye se yon atribi sakre. Papa nou ki nan syèl la pa renmen ke nou adore yon lòt moun ke li menm. Li jalou anpil e l pa pataje glwa l a pèsonn, paske se sèlman Bondye ki merite lwanj. Pwen ba. Pandan n ap li Ansyen Testaman an, nou ka mande poukisa moun yo bese tèt devan zidòl konsa. Yo sètènman pa t panse ke objè sa yo te vivan ak pwisan. Men, nou fè yon erè menm jan an. Mete yon valè twò wo sou lajan, relasyon, pouvwa ak bagay konsa. Byenke pa mal, bagay sa yo ka vin konsantre nan adorasyon nou an sou anpil bagay nan lavi nou. Se poutèt sa Papa nou ki nan syèl la fè jalouzi pou kè nou. Gen de rezon ki fè Bondye p ap tolere movèz desizyon nou yo. Premyèman, se sèlman li menm ki merite glwa. Dezyèmman, pa gen anyen ki pi bon pou nou pase lanmou l. Fè lwanj li pi wo ak tout lòt bagay se nan pi bon enterè nou. Kidonk, lè kè nou pa nèt pou li pa pwòp pou Kris la, li pral sèvi ak disiplin pou fè nou sonje pou nou ba li premyè plas nan lavi nou, pou nou ba l priyorite. Semèn sa a, oubyen semèn sa a, pran yon ti tan. Gade nan ki kote ou pase tan ansanm avèk Bondye. Èske se li ou bay plis enpòtans oubyen èske se lemonn, èske se aktivite nan monn lan? Kisa ki domine panse w? Menm si aktivite w yo sanble bon, men ou kapab toujou priye, li Labib lan, pase ti tan avè l. E pa bliye zidòl se pa sèlman yon imaj taye. Men idolatri se tout bagay ou bay plis enpòtans pase Bondye. Epi sispann enfliyanse de lòt nasyon, de lòt moun. Tou kòm pèp Izrayèl lan te fè l lè n t ap li nan meditasyon yè lan. Piske yo te wè nèg yo gwo epi yo te pè. Men w konnen, se poutèt sa yo rele yo, e kòm m te kapab di sa, dye a Baal, dye de fètilite. Ou konnen moun yo te pase anpil tan nan dezè la, yo te fèb, yo te mens, yo pa t byen manje. Men lòt nèg yo te byen manje, poutèt sa yo te rele l dye Baal. Yo te vle vin gra tou nan yon sans, m te kapab di. Men, annou kenbe Bondye nou an byen. Ann fè l konfyans nan tout sans. Ann pa enfliyanse nou de lòt moun. Ann adore l avèk tout kè nou. Ke Bondye beni nou.